Jodi a mwen deside pou m fè nou wè kòman mwen fè griyo. Sa se vyann kochon an. Epi mwen pral mete l nan sitwon a sèl. Nou konnen se Ayisyen natif natal nou ye, fòk nou lave vyann nou byen. Ok, m ap rense vyann mwen. Oh my God, timoun, nou konn bagay yo deja. Sa se epis. Nou fè epis nou byen gou pou nou lage nan vyann nan. Nou kraze magi, ok. Nou pral mete ti bagay pou l fè l gou, pou l bay vyann nan bèl koulè. Ok, apre sa m pral brase vyann nan. Make sure nou brase vyann nan, timoun. Nou brase vyann nan. Lè m di nou brase vyann nan, nou marine vyann nan. Ok, pou tout epis lan, pou epis lan antre anndan vyann nan. Oh my God. Griyo is the best. Nou konnen tout moun renmen griyo. Mwen menm mwen renmen griyo. Ou menm k ap gade videyo a, m konnen w renmen griyo. Nou wè kòman l bèl? Oh my God. Ten an, pèsi. Epi n ap lage piman. Wow. Piman, oh my God. Nou wè kòman, èske nou wè kòman l jòn, timoun? Oh my God. Vyann nan gentan gou, wi. Li gentan gou, san l poko kwit, li gentan gou. Ok, epi li pral bouyi, m pral fè li, mwen, ok, nou wè kote l ap bouyi. Wow, oh my God. Mezanmi, timoun, vyann nan gentan bon. Sa se bannann, nou pral rache yo, nou gentan rache yo la. Epi, ouch, mezanmi, mezanmi, gade vyann nan. Vyann nan vrèman, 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 vrèman gou. Make sure m fè vyann mwen byen bouyi. Lè m anba dan m pou m byen kraze, pou m byen vale l, timoun. Se bon bagay. Sa se sa pou m fè pikliz. Nou tout konn sa k rele pikliz. Ok, men pikliz la, m pral fè nou wè. M pral fè nou wè. Nou wè pikliz la? Bon bagay. Bon, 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 bon bagay, timoun. Pikliz, oh, the best. Pikliz is the best. Ok? Ok. Se kote m ap lage l. Epi vyann nan, mwen pral fri vyann nan, timoun. Mwen pral fri vyann nan. Oh my God. E kòman vyann nan byen kwit? Oh, Jesus, mwen kouvri li, kòm dabitid. Oh, my God, timoun. Vyann nan bèl. Èske nou wè? Nou wè pate? Oh yeah. Nou wè pikliz lan?